Nou an dirèk depi Boulva, devan Fever Night Club. Se la egzakteman cha septan an li menm li plase pou kapab derape nan pakou la. Pakou a se lèt A avèk cha monte ri 2 pou yo kapab fè tout L pou yo fini devan lakay yo, ri 24 Boulva. Nou pral fè w wè aktyèlman la, òkès septantriyonal ap fè check sound. Nou pral fè w wè kijan sa ye avèk enjenyè Brutus, enjenyè Lamothe, ansanm avèk maestro Pascalito. Nou pral eseye fè yon ti pale avè l nan check sound nan la pou n konnen kisa egzakteman moun yo ka atann. Bonswa maestro, kòman w ye? Bonswa Natalia, bonswa e Radio Télé Capoise. Se toujou yon plezi pou nou fè ti bat bouch sa. E nou panse aswè a boul de fe a mèt beton an pral sakaje sa. Ok, nou wè ke n ap fè check sound, kòman sa ye pa bò kote pa nou, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, anfòm, rèd rèd. Ok, kisa piblik la ka atann de nouvo pa rapò a, nou konnen òkès Septentrional toujou fè anpil pakou yo toujou gen anpil animasyon, men kisa ki ka gen de nouvo nan pakou la aswè a? Bon fò m di w byen, depi nan studio, vèsyon studio a, ou te gentan wè l deja, ke nou gen de touch modèn ke nou vin avèk li. Paske nou pa ka ekate boul de fe a, e konsa tou fò nou nan modènite a tou. Donk m panse ke ap gen bagay aswè a. Yeah. Dakò. Nou pral eseye fè ti pale ansanm avèk enjenyè son an pou nou konnen èske tout bagay anfòm. Bonswa enjenyè, kòman w ye? Anfòm wi Natalia. Kòman sa ye pa bò kote pa w? Èske tout bagay anfòm? Kisa fanatik yo ka atann de la part de enjenyè a nan kote son? Bon, jiska prezan n ap fè sa n ka fè e avèk materyèl nou genyen yo a. Menm si gen pale, moun ap fè pale anpil ke yè swa son sa pa t nòmal. E yo ban nou li, sa vle di n ap eseye wè sa n kapab fè, ou konprann? Dakò, vwala, n ap eseye fè w gade kijan sa ye nan cha a. E gentan genyen plizyè dekorasyon yo menm yo ap kontinye fèt, drapo yo ap monte. Donk se konsa egzakteman sa ye, ou kapab wè dekorasyon mete yo ajou la. E nou gen ADM nan, nou gen ADM nan ki sou cha, nou pral eseye fè yon ti pale ansanm avè l. E bonswa ADM, kòman w ye? Bonsoir, bonsoir, ça va. Ok, ADM kòman sa ye bò kote pa òkès Septentrional, èske tout bagay anfòm pou òkès la aswè a? Tout est presque fin prêt, nou nan dènyè liy dwat la pou nou soti. Ok dakò, apre kanaval, kisa fanatik yo ka atann pou de òkès la? Aprè le carnaval, genyen chanpèt la ki tou pre, mais on travaille sur le prochain album. Déjà sur le prochain album? Sur le prochain album, wi. Èske omwen gen nonb de mizik ke nou panse oubyen n ap travay sou sa an atandan, kòman sa ye? Sou kesyon de kantite de mizik, se maestro a ki plis abilite a reponn sa. Men m konnen ke n ap travay sou pwochen albòm nan d'arrache-pied pou nou soti. Bon, nou gen maestro a la, m te ka poze l kesyon sa paske n ap travay sou pwochen albòm. Maestro, ADM nan di nou travay sou pwochen albòm e apre kanaval la, èske nou estime konbyen mizik ki ka sou li, menm si se pa chif la dirèkteman, men èske w gen yon ide de chif la? Bon, pou pi piti, n ap gen 13 mizik. Ou konprann? Sètadi ke m panse avan chanpèt rive, epi n ap bay yon ti goute. Ou konprann? Nou konnen maestro yon ti jan fò jere tout bagay yo, nou pa ka kenbe twòp nan mikwo a. Maestro, kisa moun yo ka atann de Septentrional ki de nouvo sou pakou a, kòm yon jèn, kisa w ap pote de nouvo nan touch pakou òkès Septentrional? Bon, nan Septen nou pa pale anpil. Sètadi ke nou pral fè bagay, tout moun ret poze. Se bagay nou fè nan Septen. Dakò, mèsi. Vwala, n ap kontinye fè w wè kòman sa ye sou cha òkès Septentrional la. Anpil, anpil motivasyon bò kote tout mizisyen yo, anpil motivasyon bò kote tout moun. Donk, se egzakteman konsa sa ye sou cha òkès Septentrional. Nou an dirèk depi Radio Télé Capoise. W ap swiv twazyèm jou gra nan vil Okap. Nou devan Fever Night Club ki se baz òkès Septentrional. An nou gade ansanm kijan sa ye. Bonjou, bonswa tout moun, ou sou Radio Télé Capoise. Jodi a se twazyèm jou gra e nou kontan antre lakay ou pou nou fè w viv kòman sa ye bò kote pa djaz yo, tchèk sound yo, pale ansanm avèk plizyè moun, tankou mayestwo a, tankou enjenyè a, tankou ADM nan, e plizyè lòt moun tou ki konsène pa rapò a kèk rimè k ap kouri. Ou konnen depi kanaval toujou gen rimè, gon rimè k ap kouri ki di ke nòmalman Angie Bell anpeche òkès Septentrional soti. Nou pral eseye pale ansanm avèk kèk moun pou nou konnen egzakteman èske reyèlman se sa ki koz la oubyen èske reyèlman gon pwoblèm vre, èske tout bagay pa oke. Nou pral eseye gade kòman sa ye pou ou menm, se pou sa egzakteman nou la pou nou fè w viv tout entegralite, pou nou pataje tout enfòmasyon ansanm avèk ou. Men jiskaprezan, nou konnen ke òkès Septentrional li menm li oke pou li menm li kapab sòti. Nou pral eseye fè ti pale avèk kèk moun ki di ke nòmalman. Bonswa, kòman w ye? E bonswa Natalia, bonswa tout entènot yo. Ok, e èske anfèt ou fè pati de moun ki nan k ap kouvri kanaval la? Nou okouran ke gen yon fo enfòmasyon ki di ke nòmalman Angie Bell ta va bloke òkès Septentrional. Èske reyèlman se sa oubyen se kisa egzakteman bagay la ye? Bon, à aucun moment de la durée entre la mairie et Septentrional pa t gen kenn konfli, pa gen kenn pwoblèm. Te jis gon ti mezantant entre deux sponsors ki t ap diskite, men lamèri pa gen anyen pou wè avèk sa. E nou konnen le grand Septentrional, pa gen anyen ki ka pase au-dessus de Septentrional. Donk lamèri fè chwa de Septentrional, pwen bar. Donk pa t gen kenn kote, e à aucun moment de la durée, lamèri pa t janm gen plan pou kanpe Septan pou okenn rezon. Dayè, nou di deja, le grand Septentrional pase kòmantè, pase tout bagay. Donk, fanatik Septan yo vin enjoy, vin pran plezi nou devan djaz nou paske nou deja pare la. E se nou ap tann. Dakò. Kisa egzakteman ou ka di de Paryaj Pam ki toujou nan tout cha yo? Anpil moun di ke Paryaj Pam li menm li kontribye a Anpil moun ap di ke Paryaj Pam li menm li kontribye anpil nan dewoulman kanaval la, menm si nòmalman genyen kòb ki debloke pou kanaval la, èske nòmalman Paryaj Pam de konsè avèk lamèri genyen kòb ki diskite antre yo pou cha yo ka soti? Anpil fwa lè w wè Paryaj Pam, se toujou gwoup yo, se toujou bann yo ki genyen pou sponsò Paryaj Pam, paske Paryaj Pam kouvri sa anpil nan kesyon kilti la, gen anpil gwoup, se Paryaj Pam ki sponsò yo menm. Se de kontra a lon tèm ke yo genyen, donk si lamèri bay cha a, epi benn nan egzije ke gen Paryaj Pam sou cha a, pa gen kenn pwoblèm ak sa. Ou konprann? Men se pa paske Paryaj Pam se yon sponsò lamèri dirèkteman. Donk se yon konpayi k ap travay, ki estime ke aktivite sa yo enpòtan, li kontribye de konsè ansanm avèk lamèri e tout lòt enstitisyon konsène yo. Dakò, rapidman di moun yo egzakteman kisa ou responsab nan lamèri e non ou. Non, m pa, non, nan kanaval la mwen menm se yonn nan manm ki nan ekip lojistik kanaval la. Donk, n ap eseye jere tout bagay, kowòdone aske tout bagay pase byen. Donk nou di, sou le plan sekirite, nou anfòm, e mizikal nou anfòm, donk tout cha yo deja prè, fanatik se. Eske lojistik, sa k fè pa gen defile pandan 2 jou? Pa gen? Pa gen defile twoup yo pandan 2 jou. Bon, se yon kesyon de plan, pwojè ki te genyen ansanm avèk lamèri, avèk twoup yo. Donk poko genyen ase de resous pou ke nou te ka fè l pandan 3 jou. Men nou te fè l pandan 3 premye jou yo, ki se kanaval dè tou peti, kanaval dè etidyan, epi premye jou gra a. Donk, e m panse ke le rès se avèk lamèri pou nou wè sa. Ok, dakò, mèsi. Vwala, nou t ap eseye met yon ti bemòl sou sa ki gen a wè avèk enfòmasyon antre majistra Angie Bell e kesyon enfòmasyon òkès septantriyonal ki ta va pa gen otorizasyon pou sòti. Se egzakteman n ap gade kòman sa ye. Li menm li di ke pa gen oken, a ken moman done ke nòmalman pa t genyen jan de pwopo sa yo, jan de dekalaj sa yo nan kanaval la pou ke la boule de feu a li menm li sòti. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Yo, deplase la, deplase. Deplase ale. Vwala, nou toujou an dirèk sou boulva Okap la. Nou ap fè w viv kijan egzakteman cha yo menm yo ap prepare yo pou twazyèm jou gras la nan pakou kanaval Okap, kanaval 2026. Nou ansanm avèk Vava, Valérie, Boraz, epi ekip Solid Kalkil la. Di nou egzakteman, Vava, premye fwa w patisipe nan kanaval, pa vre? Si m pa twonpe m. Jèn chantè, kòman w pral viv eksperyans sa? Kòman sa pral ye pou ou? Bon, avan tou, m ap pwofite salye tout moun ki pral gade show a. Se kanaval, se plezi. Nou pral enjoy. Sof ke pa gen anyen, swa ou fenk fè, ou fenk kòmanse, swa ou pral fenk fè, non. Depi w se chantè, tout bagay fasil pou fè. Ok? Fasil, fasil pou fè. Bon, w konnen fòk gon preparasyon. Kòman sa ye bò an matyè de preparasyon? Nou prepare rèd, rèd, rèd. Djaz la solid, tout travay jere, tout bagay jere, tout bagay bèl. Yeah. Ok. E kisa egzakteman fanatik yo ka atann de Kalkil? Ou nan mitan, m te ka di ou devan on gwo tonton djaz ki se Òkès Septantriyonal e se ou k ap derape an premye. Kòman ou pral derape? Kòman eksperyans sa pral ye pou ou? Bon, fò m di w se papa ak pitit. Se 7 nòt la k ap sonnen, n ap sonnen bèl, y ap sonnen bèl, nou fè yon bagay ansanm. Ok, dakò. Nou gen maestro Valery, kisa egzakteman fanatik yo ka atann de Kalkil? Bon, m ap salye w Nathalia, m ap salye televizyon an ki an dirèk la ansanm avèk nou. M panse, sa m panse, nou pral jwenn, nou pral enjoy nou sou boulva a, nou pral enjoy nou nan lèt A pou nou travèse nan lèt L la, pou nou tonbe devan lameri. Mwen se yon bagay ekstraòdinè li pral ye. Bagay ekstraòdinè. Boraz ki se yonn nan chantè Kalkil, Boraz kòman w pral viv eksperyans sa? M konnen ke w patisipe nan kanaval avèk Fantom, men sou cha, Fantom pa jwenn cha, men ou menm ou gen chans pou patisipe avèk Kalkil tou nèf, kòman w pral viv eksperyans sa? Èske ou ap patisipe, anfèt, èske w fè koral deja sou cha? Bonswa tout moun, m salye tout moun k ap gade nou la e nan non Kalkil tou nèf, aswè a e pa Fantom ki la e m vrèman kontan m ap salye w tou, ou vrèman bèl, bon bagay e m panse ke nou la aswè a se pou nou bay yon bagay ki diferan e anplis m panse se premye esperyans Kalkil tou nèf men m panse ke nou motive e gon bèl preparasyon ki fèt e moun yo pral viv yon esperyans, pral fè yon esperyans avèk djaz la ekstraòdinè, yo pa bezwen pè e ane a mwen santi m byen, m santi m fyè e se pou la premyè fwa nan karyè m mwen moute cha. Malgre m te gen chans plizyè fwa pou m t al nan cha, men m santi m kontan nan vi m. Se premye fwa nan vi m, nan karyè m, mwen pwal fè yon bagay ki ekstraòdinè avèk fanatik Kalkil yo. Yeah. Vava, e kote Soledad? Paske nou pa remake Soledad la, li poko rive? Li poko rive, nou la. Li sou wout. Ou imajine lè m la, Soledad, lè m pa la, Soledad la ou la. Epi lè nou la, nou pa la. Ok, nou konnen, nou konnen, nou konnen toujou gen ti tak antre djaz Okap yo, kesyon Lagiyàn, bon, m pa konn avèk kiyès y ap pale, men Lagiyàn lanse. Avèk kiyès y ap pale? Ah ok James, tou wil, tou wil. Misye konvèti, l chite, kalkil lage l tou rèd nan bouda l ane a la. Boum blòk plak! Ok. Vava, èske kòmsi e gon yon bagay de espesyal ki modifye nan kanaval la oubyen nou gen kèk pati ke nou, anfèt, maestro a de preferans ki pral reponn kesyon an, èske gen kèk pati ki modifye nan kanaval la pou pèmèt gen plis animasyon sou pakou la? Bon, se byen si, paske kounye a se beton nou reprepare, nou remikse l ankò, paske beton lè w pral prepare se yon bagay kòmsi ou te fè deja men ou pral konplete avèk lòt bagay ankò de nouvo. So, m panse ke gen pi bèl bagay menm ki fèt pase sa nou te fè nan studio a e moun ap satisfè. W ap jwenn sa. Vava, m panse ke moun yo pral dekouvri Kalkil tou nèf, ki se yon djaz anpil moun Okap pral dekouvri. Kisa, ki atant ou a piblik kapwa a? Bon, ret fokis, n ap vini bèl pou yo. Nou pral dekale beton an byen rèd. Èske gon bagay ki prevwa apre kanaval? Prevwa apre kanaval? M pa tande. Mizik ou albòm? E mizik, n ap vini, n ap vini sou sa, n ap pale sou sa. Ok, n ap pale sou sa. Vwala, n ap fè moun yo viv kòman sa ye bò kote pa Kalkil, ki se yonn nan gwoup ki ap nan defile twazyèm jou gra nan Okap, akonpanye de lòkès Septentrional. E Kalkil tou nèf di tout moun motive paske yo menm yo deside bay yon trè bèl pèfòmans pandan sware sa pou ou menm si w pa t konnen djaz sa pou w kapab dekouvri nouvo djaz sa. Mèsi a tout moun, rete branche Radio Télé Capoise abòne tout kote paske aswè a la n ap fè w viv tout entegralite cho anfèt gwo tonton chèn evènman sa.